nèt. Oh, nou kwè mawozo a pa menm bon non. Oh, Junior! Baz. Ah, ki la, men? Ou bon sou moun yo? Ah, apa w gentan chanje w, men? Ou sot lave cheve w? Oh, tann dat sa, tann dat m al lakay ou, men. Ou frèt ou? Ou m gentan detrese cheve m ap byen pase lakay mwen. M gon son strès k ap kraze m, men. M wè Kiti m pa ka al pale avè l. Ah! Se sa m ap di w, ou mawozo, men. Ah, e pa de kesyon de mawozo, monchè. Èske w pa di pawòl yo? Non, men m di w m wè l, m wè l chita, m pa ka al pale avè l. Lè m al gade ankò, oh oh, Kiti sove sou mwen l ale. Kote l fè konsa? Sa m konnen menn. Ah monchè, ou bègwè twòp. Ah, ah, pa fòt mwen monchè. Ah, sa regle. Ale monchè, fò n wè fanm nan monchè. E fò w bon sou li monchè. Ann ale papa. E sa kon, ah bon, pa ban m lamen. E sa kon. Lamen bon, ou poko reyisi m pral ba w lamen, men m ap ankouraje w. Pa fè m sa papa. Se pa fòt mwen monchè men. Oh, bonswa madam Kitty. Oh, madam Kitty, sa m fè w? Ou menm ankò, tounen nan kò m ankò yon lòt fwa ankò, pa vre? Ou pa gen anyen pou fè? Oh, madam Kitty. Eseye fè m konprann, èske se anyen ou pa gen pou fè lakay ou? Si m te gen pou m fè, ansanm avè w m ap renmen, madam Kitty. Men tenten, ou genlè pa konn sa k rele renmen an menm ou menm, avè m ou anvi renmen? Wi, madam Kitty, depi lè m fin wè w, depi lè m fin wè w la m damou w, madam Kitty. Men kaka, ou genlè pa fè de twa jou sou ban lekòl menm ou pa konn sa k rele renmen an menm ou menm. Oh, Kitty, poukisa w ap meprize m konsa? M pa merite sa, Kitty. Gade eta l li bezwen m kòm fanm. Gade m pou w wè. Ou wè m ka fanm ou? Oh, madam Kitty! M di w sa yon dènye fwa ankò, pa choke moun nan kanton an. Mwen wi, Kitty. Mwen wi. Gade, l ap fè enteresan ak mwen lan. Sa pa ka choke m, tande. Sa pa enterese m, li pa ka choke m. Oh, Kitty. M di w sa deja. Poukisa? Sa m fè w? Baz, m di w pa enterese m, al chèche yon lòt fanm. Oke? Kitty, je t'aime. Pa enterese m. Men tenten, li renmen m. A chak fwa w joure m, Kitty, ou ban m plis fòs pou m pale ansanm avè w. M pa sanble w, m di w sa deja, m pa sanble w. Pran distans ou tande w. M pa sanble w, m di w sa deja. Nèg la toujou yon sèl rad sou li, li panse l ka frekante m. Gade m pou wè, m di w sa. Poukisa w oblije blaze m konsa? Ey, konprann ou, m di w sa deja. Kitty, apa w pa ban m chans pou m pale ansanm avè w? Konprann ou m di w. M di w konprann ou. Ou pa pase rad sou ou, ou pa konn mete dewodoran sou ou, ou fin fè pòz ou. Ey, konprann ou wi m di w. Oh, Kitty, poukisa? M pa ka frekante w. E sa, rann djòl ou sèk la. Silteplè, gade distans mwen, silvouplè. Kitty, m ap toujou swiv ou wi, Kitty. Men pou gad sa k nan pye l, li panse l ka frekante. Sa, m p ap vin pi bèl pou ou. M ap bèl pou moun ki enterese mwen, m p ap vin pi bèl pou ou, tande. Oh, Kitty, m renmen w anpil wi, Kitty. Ou pa rekonèt sa, Kitty? Rann mwen sèvis la, pa renmen m ankò, silvouplè. Rann mwen sèvis lan, pa renmen m ankò. Kitty, m anvi w nan de pla men. Ey! Konprann ou wi m di w. Konprann ou, pa touche m, silvouplè. Figi mawozo kreyòl la. Figi l. Gad eta nèg la, yon vye bagay tou lèd nan pye l, li panse l te ka frekante m. Hey, m di w sa deja, konprann ou. M pa merite sa, Kitty. Men tenten. Ah monchè, an ou pa gen pou w fè? Al chèche travay ou fè tande. Kitty, je t'aime. Pa manyen m, al chèche travay ou fè, rann tèt ou sèvis la, e sa m di w. Rann tèt ou sèvis la. Poukisa, silteplè? Kitty! Kitty! Kitty, je t'aime! Yo, wi. Ah, monchè, fanm nan, ou wè fanm nan fè kòlè sou mwen la, lè menm kou m ap di. Ou monchè. Woy, e konsa ye menm? Ou te di l mont la e pou ou? Kòman m konn pale ak Kitty? Ah, monchè, men. Yo, Kitty voye m anlè, men. M p ap janm di w anyen ankò. Gade tifi an fin bwè yon bagay nan gode an mezanmi, tifi sa pa fè travay, gade kòman fou an sal, mezanmi oh sa vle di mwen menm se estavèk manzè m ye, manzè se yon prensès, manzè leve chak jou li pa fè travay se mwen menm ki fè travay chak jou, ki travay sa mezanmi oh se rete m rete a manzè bò isit la mesye, tifi sa pa respekte m menm non oh oh mwen. mwen m pa nan bagay sa non mwen menm kisa, gade de koze mesye. Manzè leve chak jou e mwen m kap plede fè travay, oh mwen m pa ka nan bagay sa mwen menm, oh oh. Sa vle di son princess manzè ye, mwen menm menm sa m ye la son estavèk manzè m ye, oh oh ki bagay sa, hee gade de koze. Joseline! Wi! Joseline! Wi! Kisa la wi, ou pa anvi ale. Men mwen madam. Pa konnen lè wap antre nan chanm moun fò frape w menm tifi sa. Kòman sa? Bon e ou k rele m vin kote w ap di pou m te fwape. Lè wap antre nan chanm mwen fò frape sa m di. Oh oh mwen oh oh ou rele m vin kote w kounya w gon pil pawòl wap di m kòman sa? M di w lè wap antre nan chanm mwen wap frape 1 pwen sè tou. Oh oh gade yon jèn fi mesye. E pa kanpe la toujou? Vin gade fanm. Antre. Ou fè travay dèyè a deja? Wi m fè travay wi. Ou lave veso yo? Wi m lave yo. M bezwen ti dlo pou m bwè wi. Tifi sa gon soumoun nan kòl mesye, toutan se mwen menm ki ka fè. Sa se pa Djina? E pa manzè te isit? Jan m bezwen manzè? Ah bon. Bonswa Djouna. Oh, bonswa. Fò ta sezi Djouna. Non, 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 se pa se. Oh! Djouna kòman ye? Mwen la e ou menm? Djouna ou isit? Epi se la m vin kwaze avè w, ou pa menm fè m konnen ke ou isit, ou pa rele m, ou konn telefòn mwen? Telefòn mwen pa bon, ok. Pou la verite, telefòn mwen pa bon. Mwen pèdi tout kontak mwen yo nèt alò. Wè men, men mwen wè sa k nan men m, telefòn mwen gate. Ou serye? Men non, chita, chita. Sa fè lontan. M tèlman sezi. Sa k fèt? Oh oh! Ou pa janm chanje, ou rete menm jan w te ye a. Menm jan, menm jan, jamè, jamè. Ou konn bagay yo. Sa w regle menm, di m? Ah pitit, ou konnen, mwen la. M ap avanse ak bèl pwojè. M ap avanse ak bèl bagay. Oh, felisitasyon. Kouman ti blan ye menm? Kelly! Yeah! Ah, misye ap grandi. Oh oh! Si w wè misye w ap sezi. Gwo jenn gason? Ah, gwo jenn ti gason. Talè lòt semèn nan, ou al nan do kòmanse nan pwoblèm. Pitit, ou pa di konsa. Wi, kòman Magda ye menm? Mennaj ou, kisa? M pa nan moun konsa menm lontan. M pa nan moun konsa ankò, Djouna. E vre? Ki Magda sa w ap pale m de Magda? Magda. Ki pwoblèm? Magda te moutre m ke li t ap fè yon bagay serye. Poutan, Magda e dè kòb li te ye. Pa tiye m kounye a w chòv la wi, m gade. Magda nèke wè yon razè rantre sou mwen, Magda pa gen anyen li fè ke bat pousyè pye l epi ale. Pou le moman m ap pale avè w la, m pa menm konn kote li ye. M pa konnen. Ki bò li gaye nan lanati? Waw, se byen sa. Djouna. Wi, m ap tande w. M p ap regrèt rankont sa. Men m ap tou di w sa. Èske w konnen depi lontan nou grandi ansanm nan kanton an, m te toujou gen yon vizyon, yon rèv pou m te wè w nan men m. Kòman sa? Pou m t ap konkeri kè w, pou m t ap fè w santi kòman lanati egziste. Mwen menm? Vrèman. Tu es un fou quoi? Djouna, E pa fou m fou sèlman. Ou wè pou ou, menm boulanje m ye. Ah non, ah non, ah non. Èske w serye? Pou ou, mwen prè m fè kabich. Mwen prè pou m fè pate, gato, biskwit, menm ti pen rale yo. Vrèman? Ti pen rale m konn wè mesye ap vann nan wi. Djouna, si w te omnisyan, ou te omnipotan, ou te omniprezans. Ou t ap abite nan kè m, ou t ap wè sa m di w la. Se pa sou blòf mwen. Non, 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 tande. Djouna, ou epate m. M bezwen konnen èske w kwè. Èske w kwè, kwè vre sa w ap di an? Djouna. Non, m pa kwè w kwè sa. Djouna, ou vrèman epate m. Non, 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 ou genlè malad nan kran tèt ou. E pa vre. Rèv mwen, Djouna, se gen w nan de pla men m. Wi, pou genyen mwen menm? Wi, pou m mete w chita nan de pla men m, w ap fè laplanch. Tande, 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 ban m esplike w. Mwen menm avè w, nou leve nan katye a tou piti. Nou grandi ansanm, m kwè nou fè yon pakèt pakou ansanm, pa vre? Se sa k fè nou menm, nou de sa, nou ka rete. Paske nou gentan fè yon karyè de tan ansanm. Men ou bliye tou, se nan Magda w te wè, se pa t nan mwen menm. Jodi a si Magda fin chòv ou epi l lage pye l cheri, ou pa ka wè nan mwen. Ou pa ka wè nan mwen. Tina. Oh oh, non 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 non. Tande byen, ou wè Magda, se Magda. Dosye Magda, se yon bagay ki pase. Ou wè pou mwen ansanm avè w se yon kesyon de prezan. An nou eseye bliye dosye Magda. Pase yon trè sou sa. Ou konprann? Pase yon trè sou sa. Kounye a, an nou pale bagay ki konsène mwen menm ansanm avè w. Ey, ban m di w yon pawòl. Bòs Malik met sa byen nan kràn tèt ou. Depi tan m t ansanm avè w, pa vre? Kounye a m sot Pòtoprens. E kounye a w gen foli? Djouna, se pou ki, e pa Pòtoprens lan ki enterese Djouna. Ou pa serye la. Ban m di w pawòl. Se pa Pòtoprens lan ki enterese Djouna. Tande, e atande, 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 tande. Mwen menm pa t janm gen anyen ki te di w tou m pa t gon zye sou ou. Men se nan Magda w te wè. Ou te twouve m te twò pe, ou te twouve m te twò malerèz, mwen te twò lèd, mwen te. Pa gade, bòs Malik, gade, ou konn sa k pase? Ou wè kounye a, pandan w wè kounye a la, m anfòm, m vini. Kounye a e lè sa ou bezwen wè nan mwen. Gade bòs Malik, gade ou pa vo lapèn tande. Men se nan Magda w te wè. Mwen menm pat janm gen anyen ki te di w tou m pat gon zye sou ou. Men se nan Magda w te wè. Dlo a frèt. Yon sèl lide ki di m monte bò isi an tan sa se avan m nan. Ou byen fèt kòmsi w te konnen pitit. Bon Djouna, m konnen w se yon moun ki toujou ap chache sòs. Pa di m se yon tèt zen w vin jere la non. Kisa w kòman l te ye ankò? Se yon tèt zen menm wi pitit. Depi maten. Kòman l te ye? Kiyès nèg sa? Ou pa sonje eleman m t ap pale w de li anba a? Anben li menm menm wi. Mwen yon ti demwazèl ki vin ap pran pòz se. Bonsoir. Salut. Djouna. Enchantée. Enchantée madame. Chita pitit. Pit la, pit la banm yon zen ou vin fè. Mwen m gade ou wè, gade. Se pale, epi se zen m vin jere. Ann ale wi wi. Kounye la pitit, te gen son ti demwazèl ki rele Katiana bò lakay la. Hey! Aprè m pa konn kot manzè sòti. Li met yon ti tèt bagay sou li, la vin pran pòz se se de oh epi e fransè wi. Se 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 se. Mwen menm m gade. M ale, m pase pa dèyè kay la, m parèt. M di, Keleke! Oh oh. Sa ki li konsa? Trankil, ok. Sa sa vle di? Sa sa vle di? Oh, oh. Sa k pase? Oh. Gade l ap pale je suis, je te, je suis. Epi gade m wè Maxo menm parèt. Maxo bagay, epi l ap parèt. M di rete, sa k pase Maxo? Oh, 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 cheri, eskize, m di gade, kanpe la. Pitit, nèg sa tèlman rizye, se li m vin veye la. Bon pitit, se nan souf ou te la ou pa jwenn li la. Kisa w ap di konsa? Kisa w ap di konsa? Oh, oh. Salut mesdames. Bonsoir. A pa n etone medam, kilè nou bliye m? Bon m pa wè kiyès non. Vizaj la pa e pa Bon la fwa dènyè m te bezwen enfòmasyon e nou m te rankontre. Kelly! Mesye a ti linèt la. Mesye tout moun kraze nou an. Wap tchuip sou mwen ou menm. E pa tchuip nap tchuip sou ou non. Kòman ou ye? Ki nouvèl sa k regle menm? Nou la nap gade e ou menm. Abitye pase nan zòn nan la? Non nou vini ou konnen. Ale al an isi an fè fre nou vin pran ti plezi nou. Ah wi nou oblije piti. Nou oblije vin detante kò nou la paske nou konnen sitiyasyon yo pa bon de nos jours. Apre sa ou te jwenn moun ou tap chèche a? Bon a wè di, anpil pwoblèm avan m resi jwenn. Mèsi, m panse ou t avèk wi. Avèk? Non, paske fwa dènyè, ou manke kraze nou. Ah, n ap bay blag medam. Mwen gen yon bèl zanmi la wi, avè nou la. Wi, se Djouna. Djouna, se Kelly. Dakò cheri Kelly. Ah, madanm mwen. Madanm. Ok, ok. E, Jenny, kote nou ye? Mwen menm tou. M te kontan wè w anpil tou. Dakò? Asireman, medam yo pale w de mwen. Men non ditou. Yo pa pale m de ou. M kontan wè w. Ok. M kontan wè w, Kelly. Dakò, Kelly. Ok. N ap wè ankò. Kontan wè nou, ok? Dakò, cheri. Bye bye. Eh, eskize mwen, Kelly. Nou pa gen nimewo telefòn nou paske nou kwaze souvan.